Mezanmi, jan n ap gade la, mezanmi, se yon fanm ayisyèn k ap fè lago ansanm avèk yon nèg imigrasyon. Waw! Gwo jodi, mèkredi ki se 12 avril 2023, mezanmi, se konsa lago a te ye nan vil Maw. Kote ke Mesye, se pa ri ou ta ri non pafwa. Men ou oblije, jwèt la bèl. Ok, sa vle di mezanmi, se pa ri nou ta ri lè w ap gade e menm nasyon ansanm avè w k ap viv sitiyasyon sa a kote yon fi mezanmi ap kouri sou do yon kay e li vrèman tris men yo arive pran ni e la l te ka tonbe pye l te gen dwa antre nan yon twou gade yo pran moun avèk timoun kote gwo jodi mèkredi ki se 12 avril 2023 a kote ajan imigrasyon ansanm avèk lame dominikèn te lanse yon chas a lòm dèyè ayisyen k ap viv nan zòn sa yo mezanmi. Jiska prezan dam nan ap fè ridikil, men mezanmi pou m di nou byen ke zòn sa ki rele e zòn sa ki rele Maw la se yon kote ki bay anpil ayisyen, se kòmsi se Las Americas ok e se yon kote e youn nan pwovens Repiblik Dominikèn ki gen anpil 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 ayisyen mezanmi. E maten an la mezanmi gade yo pran moun yo pye atè mezanmi se tris se tris èske ou konprann se tris e yo pran moun yo gade mesye yo ankò yo pran yo pye atè mezanmi se paske nou pa gen dirijan nou ta renmen viv nan peyi nou.